Ezechiel Alexandre, se yon chèf gang, responsab baz Pilat, ki manm G9 et Alliés. Avan G9 et Alliés, se gang sa yo nan zòn metwopolitèn nan ki vin fòme G9 et Alliés an 2020, ki fè masak ke nou konnen nan zòn metwopolitèn nan. Lasalin, Site Solèy pandan 3 fwa, Bèlè 2 ou 3 fwa, eksetera. Donk, Ezechiel te nan ekip sa? Wi, wi, se yo menm. Kounye la, pandan ou jwenn de moun a mikwo k ap di w ke Ezechiel pa gang, epi kiyès k ap defann li? G9, responsab G9 et Alliés ki di konsa se manm fondatè G9 et Alliés. Bon, men kisa k pase? Pa bliye G9 et Alliés se manyen youn, manyen tout. Manyen youn nan se G9 yo, e alye yo, se sa k kòmanse ap parèt tèt yo jounen jodi a. A mikwo, nan mikwo, sa k ap patisipe nan manifestasyon pou yo. E sa, se yon mepri a kesyon diyite moun, a dwa moun. Tout moun wè ki dega gang fè anndan peyi a. Kidnaping, masak, eksetera. Wè. E, non, Ezechiel, ekout, youn nan dosye, youn nan rezon DCPJ arete l, se pou enplikasyon nan asasina Ospide Pétion. Ah bon? Wi. Li ladan l? Wi. Donk, sa vle di, èske jounen jodi a. Donk, lè yo t avi de rechèch, yo di asasina. Wi, wi. Youn ladan se Ospide Pétion. Ospide Pétion, n ap raple, medam e mesye, se jounalis RSF ki te mouri, asasine britalman nan zòn Fòtay Leyogàn. Bon, kounye la. Donk, Ezechiel ta patisipe ladan l. Kisa w di? Ezechiel ta patisipe nan asasina Ospide Pétion. Wi. Wi. Donk, kounye la, sa k ap pase konsa? Ou pa kapab nan yon sitiyasyon kote ke ou nan yon peyi, gade jan peyi a gangsterize. Bon, premye manifestasyon yo fè pou Ezechiel, se avèk zam, wi, ke yo pran. Kòman? Se avèk zam ke yo fè l, anba lavil la. Kòman yo fè l? Non, l arete, l arete dimanch 26, le 27, dan lapremidi moun sòti avèk zam. E ni Izo nan vilaj la, y ap reklame ke Ezechiel pa gang, epi se menm bagay la Babekyou fè tou. E yo di w y ap fè sosyal. Ou wè sa k pase? Nèg a nan kidnaping, li pran lajan kidnaping li an, l ap manje, li nan krim, epi l ap bay a de twa moun nan zòn nan, epi moun y ap di konsa, epi kounye a lòt moun ap di konsa. Men misye met anpil moun deyò. A men wi, paske li gen anpil patwon a kravat, avèk mikwo, ki peye, ki ede pou fè sa. A bon? Wi. Sa k fèt la la? Wi. A men ou wè yo, ou pa wè valè defansè ke l gen. E ou konn sa ki grav? Èske misye nan kidnaping? Kisa? Èske misye nan kidnaping? Bon, pa gen yon gang nan zòn metwopolitèn nan ki pa nan kidnaping. Bon, antouka, moun yo di misye pa nan kidnaping. Pa gen. Yo di ke misye pa nan kidnaping nan zòn nan. Pa gen, bon, wi, oubyen di li pa nan kidnaping nan zòn nan. Non, antouka, moun yo di se misye ki anpeche kidnaping fèt nan zòn nan. Misye pa nan kidnaping. An jeneral, sa moun yo fè, si w pran pa egzanp, a leksepsyon zòn Kwadèboukè, nan sètèn zòn nan Kwadèboukè, kote ke 400 Mawozo fè kidnaping, gen de zòn nan Kwadèboukè, yo pa vle kidnaping fèt. Menm jan tou, nan Pènye, Tòsèl, Vitelòm, yo mache pran tout moun. Men gen de zòn ki gen gang, gang yo pa vle kidnaping fèt nan zòn yo, sa pa vle di ke yo pa nan kidnaping. Epi ou pa ka gen tout zam sa yo k ap sikile anndan peyi a. Ezekyèl la gen akizasyon sou do l nan DCPJ, dosye ke yo gen ki nan asasina polisye wi. Ezekyèl? Wi. Epi kounye la pou moun ap di o non de kisa? O non de lenpinite? O non banalizasyon lavi moun pou ap di moun sa pa gang? Mwen rive nan kongrè ameriken an nan mwa davril. Epi m te gen yon rankont avèk depite Sheila Cherfilus ki se yon Ayisyen ameriken ki nan kongrè a. Epi pandan m chita avè l, lè sa a se batay Kwadèboukè a te fèk kòmanse, Chen Mechan avèk 400 Mawozo. Ou konn sa Sheila di m? Li di m, yo di m Chen Mechan pa gang. Sheila? Sheila. Epi yon congressman ameriken? Wi. Epi kounye la, mwen eksplike l. Men apre sa, lè nou vin voye tou de rapò yo ba li, li di l konprann sa. Elle a été trompée. Wi. Menm si m pa ret Kafoufèy, men mwen te konn tande y ap pale. pale m de nèg sa a. Ok, l ap vini. Hein? L ap vini. Alexandre Ezechiel. Yo te konn toujou ap pale m de nèg sa a. Ok. Yo te konn ap pale. Nèg sa a se yon nèg ki te baze nan Foucha. E se li ki te alatèt don pakèt polisye an aktivite k ap bloke zòn sa pou bandi pa. Se li ki te alatèt yon pakèt polisye ki an aktivite, polisye an aktivite. Sa vle di polisye ki aktif, pa vre? Misye vle di, polisye ki aktif, misye te gen nan baz li an sèlman. Se sa misye vle fè konnen la. Ezekyèl te gen polisye, n ap fè yon poz la. N ap fè yon poz la paske sa misye ap di yo pa fin twò enpòtan. Ann pran yon poz la. Misye, sa a se polisye ki an aktivite, pa vre? An aktivite, sa vle di polisye k aktif. Ok. Kesyon m ap poze tèt mwen, kisa Bout Lele ye? Èske se polisye aktif ou dimwens èske se senp sivil? Kisa e yon nèg ki rele Jean Edouard Amazan, kisa misye ye? Polisye k aktif ou dimwens se senp sivil misye ye? Ok, n ap pral nan pase kounya pou nou ka konnen nèg yo pi byen. Nèg ki te fè plis non yo, ki te fè plis it yo, ou pral pran yon nèg tankou Rebèl. Ou pral pran yon nèg tankou Rebèl ki te nan Site de Letènèl. Tande byen wi, moun ki konn zòn sa yo, mwen menm se anndan zòn sa yo m grandi. Wè nèg sa yo gen dwa pale, mwen menm se anba a m grandi. Lè w ap pran yon zòn tankou Site de Letènèl ki te gen alatèt li, Rebèl, ki te nan baz nèg sa yo. Èske w byen konprann? Rebèl la sa l te ye silvouplè Gary? Yon polisye aktiv ke l te ye, nèg yo manje Rebèl. Menm yo menm ankò k manje Rebèl. Lè w ap pran nèg tankou marasa yo. Lè w ap pran nèg tankou marasa yo. Menm yo menm ankò manje marasa yo. Menm yo menm. Wè menm baz yo wi. Menm yo menm ankò manje l. Menm baz yo. Lè w ap pran nèg tankou marasa yo zanmi. Èske nèg sa yo se polisye nèg sa yo te ye, polisye aktiv? W ap pran nèg ki fè anpil gè ansanm avèk Anèl. Misye pou le moman misye kòmsi ap teke fren la, l ap anba pay, e anba pay kò l la pou yo pa wè l twòp. Se ti frè. Misye nan Maryani la, nan moman m ap pale avè w la la, m kwè misye gen yon plaj nan Maryani. Ki nan baz nèg sa yo. Misye te menm pran bal nan men nèg sa yo. Èske se yon polisye aktif misye ye? E m gen yon pakèt lòt toujou m te ka site. M gen yon pakèt, m gen yon pakèt, yon pakèt wi. Wè la, m gen yon pakèt m te ka site toujou pou m poze kesyon sa. Men èske tande n pa tande pale de nèg sa yo? Yè m ka eseye konprann. Gen yon seri de bagay nèg sa yo pa spesyalize yo. M pa ka vin bay manti sou nèg sa yo pou m di a, nèg sa yo, yo plis spesyalize kò yo nan kidnaping, nan bagay vòl, bagay sa yo. Gen yon seri de bagay nèg sa yo pa spesyalize. Men pa vle di ke nèg yo pa enplike kò yo ladan l tou. M pa konn si kote m, kote m ye avè w la, m pa konn si w la non. Sa vle di, pandan yo pa pratike l nan geto bò lakay yo a, yo pa aksepte nan bon nan langaj, nan langaj geto a. Konprann? Yo pa aksepte kalòj la. Yo pa aksepte kalòj la lakay yo. Sa pa vle di gen ladan yo ki pa enplike ladan l non. Sa pa vle di yo pa manje kòb kidnaping non. Men, m pral ba w nan kisa nèg sa yo plis spesyalize yo. Fòk nèg yo spesyalize yo yon bagay. Nèg yo plis spesyalize yo nan ransone moun. Nèg sa yo ransone moun byen. Nèg yo ransone moun byen. Afè pou di w chofè, ou chofè kamyonèt, w ap pase sou wout nèg. Wè nèg yo pa pale bagay sa yo? Poukisa n pa vle pale bagay sa yo? Chofè kamyonèt la moute l desann, fò l peye nèg yo. Ou konprann? Fò l peye nèg yo. Chofè moto, fòk yo peye nèg yo. Gon seri de moun, se plenyen yo p ap vin plenyen yo, papa. Gon seri de moun, gon seri de moun se plenyen yo p ap vin plenyen, yo pè plenyen. Yo pè parèt figi yo. Jiskaprezan pa panse nèg yo pèdi kontwòl zòn yo si wè y arete Ezekyèl. Lwen de la jiskaprezan. Konprann? Lwen de la. Nèg yo pa pèdi kontwòl zòn yo. Èske w byen konprann? Arete Ezekyèl pa vle di nèg yo pèdi kontwòl zòn yo. Sonje m toujou di nou sa, nèg sa yo byen òganize. Nèg yo kòmsi yo pa brannen baz la la. Mwen m di nou sa. Jiska prezan la, e kòmsi yo pa brannen nèg yo. Nèg yo gen jiska katriyèm chèf. Pou m moutre w. Sa vle di arete youn ki se premye chèf. Bon, yo jwenn ankò prizon Ayiti, prizon kote yo pral mete nèg sa yo, prizon Ayiti, prizon ki pral mete nèg sa yo an kominikasyon a baz yo. Èske w byen konprann sa m di w lan? Prizon kote yo pral mete nèg sa yo e prizon Ayiti. Prizon nèg yo ap an kominikasyon ak baz yo depi anndan an. Nèg yo ka dirije baz yo. Moun sou la non nan sa k ap fèt la. Èske w byen konprann? Y ap bouche je w. Konprann? Y ap bouche je w, y ap eseye fè w pa wè. Ou ka pran pòz ou pa wè. Men se konsa yo bouche je w. Ou pa wè konsa y ap bouche je w. Yo bouche je w. Yo bouche je w. Men w ap gade. W ap gade bagay yo nan boul figi w. Ou pa ka plenyen. Ou pa ka plenyen monchè, kote ou ka plenyen? Ou vle mouri? Sa map di an la a granmoun, ou panse, bon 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 mwen menm map di nou, baz ki alye a baz Pilat, konprann, se nèg sa yo k fèm kite Ayiti. Nèg sa yo k fèm kite Ayiti m di w, lè nèg sa yo lage, gade, nèg sa yo lage nan mounda m pou yo touye m plizyè fwa granmoun, mwen m te toujou konnen nèg sa yo ka fizye m, nèg sa yo ka touye m. Sa manman m fè granmoun, manman m fè yo pran m tankou ti bebe. Konprann? E gade m gade m wè y ap kenbe men m pou m al nan ajans de vwayaj, m pral fè foto paspò, konprann sa m di w lan, m pral fè foto viza, bagay sa yo. E manman m fon jan l retire m nan peyi Dayiti. Paske l gentan konnen m dwòl nan sans pa m nan tou. E nèg sa yo frekan menn. Nenpòt ti bagay nèg la gen dwa pale avè w la, l di w deplase. Konprann? Sa sèlman ka fè nèg la kòmanse anvayi w a kalòt. Ou gen yon pwoblèm avèk yon ti fanm nèg sa yo zanmi. E pou bagay, pou yon ti fanm nèg sa yo, m te kòmanse gen pwoblèm a nèg sa yo. Yon ti fanm wi menn. Ti fanm nan vin fè frekan avè m papa. Ti fanm nan vin fè frekan, ti fanm nan vin fè frekan avè nou papa. E sa k pi nèvan wi, e sa k fè m pral kòmanse denonse wi. Wi, e sa k fè lè sa baz Adli an k te anndan Vilaj de Dye, m toujou di nou sa, baz Adli an, Adli, konprann, Tchò te an tèt baz sa. Konprann? M toujou fè pleyonas sa ansanm avè nou. Wi, ti fanm nan vini papa, l ap vin fè kaka, l ap vin pale tenten baz. Wi, m tonbe pale tenten avèk manzè tou, manzè ap vin joure, n ap joure. Konprann? N ap joure nan geto n ye. Manzè ap tire vye pawòl sal. M tire l de twa pawòl sal tou gran. Gade. Manzè te gen yon nèg li nan baz la ba a epi l al dèyè nèg li an, nèg li an kòmanse fè kaka. Vini, sal djòl mwen a kalòt frè m, rale zam. Nèg sa yo, oh! Kaka nèg sa yo fè jou swa sa. E tout moun nan zòn nan konnen m. Lè sa m ret nan riyèl, m ret nan ri Izrayèl anndan Vilay de Dye. Nan ri Izrayèl la m rete, sou do mòn nan, premye do mòn kote w wè, kote w wè anvan w wè nèg kote nèg yo, nèg, nèg, kote w wè nèg yo te tiye bann polisye yo nan, nan, nèg yo tiye polisye yo nan, nan, nan kwen Lesòbon an. Lè w, lè w fin kite le, lè w, nan, ann di nan kwen Lesòbon an, lè w vire nan Lesòbon an kote ti lekòl Lesòbon an te ye a, nan, nan, nan liy sa yo te tiye polisye yo. Ebyen nan liy sa granmoun lè w moute anlè, ou pral jwenn lakay mwen pi lè, pi, pi anlè a. Nèg yo wè wè polisye nèg yo tiye nan vilaj de Dye frè pam. Polisye yo pa menm rive nan gade nan prent vilaj de Dye wi nèg yo gentan keyi polisye yo wi nan operasyon sa. Men anvan nèg sa yo te anndan an se Pilat ki te anndan. Pilat te gen kontwòl anndan an. Il fut un temps Adli lè Adli tap dirije anndan tout lè map moutre nou foto Adli fè nan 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 palman konprann Adli alepòk Adli a zam ilegal sou li lap antre nan palman. Sa kounye a pwoblèm nan men pwoblèm ki gen an Ayiti. Ke moun yo aksepte, pa aksepte gwoup ame ap jere zòn bò lakay ou. Yo pa ka ba w gwoup ame pou jere blòk bò lakay ou epi ou menm ou aksepte l. Kèlkeswa, sou kèlkeswa fòm gwoup lan ye. Mwen menm se sa m toujou ap preche. Konprann? Se sa m toujou ap preche, m di mwen m pa vle bagay sa. Pase depi m piti m grandi nan bagay sa, m pa wè okenn solisyon, se pwoblèm li toujou ye. Wi. Zòn bò lakay mwen, depi m tou timoun nan Vilay de Dye, se gwoup sou gwoup, gwoup ame sou gwoup ame k ap dirije zòn sa a, zòn ki rele Vilay de Dye a, depi m tou piti, depi m gen konesans nan zòn sa a, se konsa l te toujou ye. Se pa yon bagay ki yo menm, ou gen dwa soti nan bandi, gwoup sa a la, ou tande brigad vin fèt, brigad la ankò yon lòt gwoup bandi ankò. Bay, bay gang, bay vòlè nèt ankò. Konprann? E yo gen dwa ba w kouvrefe la granmoun, asasen nèt nèg sa yo ye. Yo gen dwa ba w kouvrefe la granmoun, woy, ou pa t konn kouvrefe w al parèt nan blòk sa a monchè. A monchè, monchè t ap met sou w monchè. Bon, figi w make w a fè l vre. Pa mande Bondye figi w make w a fè l vre. Nèg la gentan jije w, li di, woy, misye se yon vòlè. Ou pa wè figi l. A monchè, nèg yo pral met manchèt sou ou, monchè. Kit ou sa, kit ou pa sa. Yo pral met manchèt sou ou klè. Klè, zanmi. Ou mèt pat sa la, granmoun, w ap plenyen la. Manchèt ou pral pran. Konprann? Se yon zòn e konsa zòn nan ye. Mwen menm tou timoun m ap gade mouvman sa yo ap fèt anndan. Devan m y ap rache moun, devan m y ap tiye moun. Y ap met manchèt sou moun, y ap boule moun. M ap gad bagay sa yo, m tou timoun, bagay yo entèdi. M di w depi m piti m nan yon zòn wi frè pa m. Depi m piti wi. Depi m piti, depi m tou timoun m gen konesans wi frè pa m. Se gwoup ame met la. Nèg yo ap bay jere zòn nan menm. Gwoup sa soti met gwoup sa, gwoup sa soti met gwoup sa menm. Gwoup bandi wi. Bandi, bandi sou bandi frè pa m. Te gon epòk se Pilat ki t ap dirije Vilay de Dye. Pilat la t ap dirije Vilay de Dye. Epòk Adli. M sonje bagay sa byen. Adli te youn nan nèg, e m kapab di w, ki te gen kontwòl bann bagay kouran. Gon lòt bagay m pa di nou ankò. Nèg sa yo men, nèg Pilat yo men, nèg yo gon taktik pou yo fè lajan men. Biznis yo. Yo pa takse biznis a tout pri. Ayiti, ban m di w. Yo pa takse biznis a menm pri pou byen di w. Pa panse machann sirèt la pral pral peye menm jan avèk moun ki gen kenkayri nan zòn nan. Èske w byen konprann? Pa panse moun ki gen kenkayri an pral peye menm jan a moun ki gen makèt la. Antouka, èske w ap tande m byen? Yon lòt sous de finansman nèg yo, ki se EDH, m pran inisyativ mwen m di l plizyè fwa la deja. EDH. Kouran an pou peye anndan. Se nèg yo pou peye l. Se nèg yo al peye kouran. W al peye nèg yo kouran nòmalman. Wi, klè wi frè m. M wè nèg yo nan biwo yo nòmalman zanmi. W ap, y ap touche wi frè m. Leta konnen wi. E wè kòman, wè kote l nèvan? Èske w wè kote l nèvan? Èske w konprann sa m ap di w lan menm? Pou timoun w ap swiv bagay sa yo, e gade w ap gade w ap wè bandi ame k ap touche kouran. Nèg ou tande k gen pil avi de rechèch dèyè yo granmoun se yo menm ou pral gade ki pral nan sant de vòt, ki mandatè, ki direktè biwo de vòt. Bagay sa yo nou pa konnen yo mesye, poukisa nou pa janm pale sou yo? E nèg sa yo fè sa byen! Bann nèg pilat sa yo. Woy! Lò y ap goumen pou teritwa konsa e san rezon? E san rezon? Yo pral plon a bilten monchè. Konprann? Sèlman ba yo kèk pòs. Epi met nèg nan baz yo travay tou. Nèg sa yo tou gon lòt ak gon lòt bagay ankò yo renmen fè. Yo bay nèg nan baz yo travay anpil dèfwa. Sa vle di nèg la gen dwa nan baz nan baz Ezekyèl. Konprann? Pou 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 travay plis nan geto a la, nan moman fòk ou nan baz. Se konsa l vin ye. Sa vle di pou travay plis wi. Sa vle di pou jwenn travay tankou sèvis leta, bagay sa yo, gwo machin anba moun do, bagay sa yo, fòk ou nan baz. Se konsa nèg yo vin fè l anndan geto yo. E se konsa nèg yo vin fè l a peyi an menm. Pa vin di m nou pa konn bagay sa a. Nou pa konn bagay sa yo, fenomèn sa yo nou pa konnen yo. Sèlman se la a m pral di w, ou pral jwenn gen nèg k ap plenyen, yo menm yo se pitit deyò, e yo menm sa a se pitit kay, konprann, w ap jwenn ti plenyen sa yo te konn toujou ap bay. W ap wè ti plenyen sa yo nèg yo toujou ap bay yo tou, bann nèg izo yo toujou ap bay ti plenyen sa yo dèfwa. Konprann? Teritwa ou wè nèg yo genyen sou kontwòl yo, pa gon bagay ou wè k sou bagay ki k ap fonksyone, se pa nèg yo vle l ouvè non frè m. Nenpòt lè nèg yo di l ap fèmen, l ap fèmen. L ap fèmen, kèlkeswa baz la. Kèlkeswa baz la, e konsa l fonksyone. Sa l mande w lè w pa fè l, w ap fèmen monchè. Pòt w ap fèmen. Anpil ladan yo ap fè gwo lajan a sistèm sa. E sistèm sa se yon sistèm ki fè nèg milyonè. Nèg yo milyonè monchè, nèg yo konte milyon. Gen ladan yo frè pa m, yo kondane tèt yo. Men yo menm, y ap fon jan fanmi yo granmoun, y ap leve l wi. Madanm, pitit, y ap pran tout y ap voye aletranje. Konprann? Ti fanmi, y ap pran tout nan nèg baz sa yo. Wè yo kondane yo, gen ladan yo ki fè entèlijan, yo voye yon seri de fanmi yo pati. Yo menm yo gentan konnen yo pa ka pati. Konprann? Peyi an mèt kraze boule an sann monchè. Men tout di w y ap goumen pou yon sèl bagay, y ap goumen pou geto a. Mande Izo poukisa l ap goumen pou blòk bò lakay li a, w ap wè sa l ap di w. Pou vòlè pa rantre nan zòn li. Pou vòlè pa rantre nan zòn li. Mande nèg Pilat poukisa y ap goumen, y ap di w pou vòlè pa rantre nan blòk yo. Alafwa w pa konn kiyès ladan yo k vòlè. Mande Jepèp poukisa y ap goumen pou vòlè pa rantre nan blòk yo. Mande G9 poukisa y ap goumen pou vòlè a pa rantre nan blòk yo. Bon alafwa w pa konn kiyès ladan yo k vòlè a. Oh, nou menm nou pa t ka kite zòn nan vin kraze nan men nou. Sèl nou menm ki nan zòn nan. Ou konprann sa m di w la? Ba, e nou k ka kenbe zam, e nou k gen kran pou n goumen a nèg sa yo. Ba, se konsa nèg yo toujou ap pale. Ou konprann? Se konsa yo toujou ap pale, menn. Oh, nou oblije mete kran, ba, lè m wè yo tire yon frè m, ou wè yo tire yon frè m, yo mete kran, m pran zam nan bay, ou konprann, m wè nèg yo ka touye nou tout nan zòn nan, ou konprann, m kanpe m defann zòn mwen mwen menm.